Gran Nò gon risk sismik ki trè elve paske gen 2 fay, youn se la fay septantriyonal ki pase nan lanmè ant Latòti e Mòl Sen Nikola, ki rive jis nan zòn Fò Libète epi ki kontinye an Repiblik Dominikèn. A 50 kilomèt de fay sa a, toujou nan lanmè, gen yon fay yo rele la fay Nò Ispanyola. Donk 2 fay sa yo, daprè enfòmasyon ke nou genyen, y ap akimile enèji, yo gen de vitès de defòmasyon de lòd de 10 milimèt pa an. Donk enèji sa a, si l libere, l kapab bay de tranblemanntè de magnitude de 8 jiska 8.2, 8.3. Donk deja dans le passé, le 7 mai 1842, fay sa yo te jwe deja, yo te bay yon tranblemanntè de magnitude 8 ki te pwovoke lanmò nan zòn nò la, prèske mwatye popilasyon de la ville du Cap, ki alepòk te estime a 10 000 habitants. Donk te gen 5 000 moun ki te mouri e te gen yon tsunami ke tranblemanntè sa a te jenere paske fay lan pase nan lanmè. E te gen 200 a 300 moun ki te mouri pa tsunami sa a. Donk gen yon verite syantifik ki di ke la ou gen yon tranblemanntè oubyen yon tsunami ki te fèt dans le passé, men li gen pou l fèt ankò dans le futur. Donk se yon kesyon de sik. Donk enèji an ap akimile, donk rive yon moman l ap libere e l ap bay menm tranblemanntè la, men dega yo ap ankò bokou pli konsiderab, paske nou pa an 1842 kounye a, popilasyon an nan zòn Okap depase petèt 250 000 abitan, answit gen plis kay, donk dega ap ankò pli enpòtan.